Hello, hello guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Se zanmi pa nou Valérie ki rantre lakay nou. Mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl mwen an. Si w fèk tonbe sou li, please abòne. Gon ti klòch notifikasyon ki sou kote l, w ap klike l. W ap mete l sou all oubyen sou tout. Si telefòn ou an fransè, lè m poste yon videyo, ou se premye moun k ap jwenn videyo a. Nan videyo presedan an, mwen te pale de moun ki voye chèche moun epi k ap abize e moun nan, li pa voye moun nan lekòl. Men mwen te di ke mwen gen pou m fè yon lòt videyo pou m kapab pale de moun k ap voye chèche moun epi ki pa prepare e dosye moun nan byen, ki fè ke moun nan pa janm ka vini, oubyen yo deny case moun nan, oubyen USCIS pa apwouve moun nan. Lè w ap voye chèche yon moun, fò w prepare w. Fò w konnen kisa w ap bezwen pou voye chèche moun nan. Premyèman, fòk w ap travay pou kapab gen yon income. Si w p ap travay, si se yon moun k ap ba w backup, fò moun nan ap travay. Fòk ou pa dwe IRS. Fòk ou toujou te konn file tax. Si ke ou poko prepare pou sa, pa voye chèche moun nan, paske moun nan ap tann, dosye a fè 10, 15 an, li pa janm ka vini. Lè se yon mari oubyen yon madanm k ap voye chèche yon moun, depi ke moun nan li se yon US citizen, dosye a, a la rigueur, l ka pran 1 an. Men, akoz de COVID lan ki fè kounye a nou pa konnen konbyen tan sa ka pran. Si se sè w w ap voye chèche oubyen frè w, sa kapab pran 7, 8, 9, 10 an. Li depan de laj moun yo. Si se pitit w ap voye chèche, si se yon minè, si se green card ou genyen ou pa yon US citizen, li kapab pran 3, 4 an. Men si ke ou se yon US citizen, w ap voye chèche pitit ou, depi ke se yon minè li ye, m pa konnen, petèt li ka pran yon 1 an, 2 zan tou. Men, akoz de COVID lan, ki fè ke tout peryòd de tan sa yo pa respekte. Lè w fin fil aplikasyon an pou moun nan, fòk ou kapab swiv dosye a. Kòman ou fil aplikasyon pou nou? Ale nan yon ofis ki okipe bagay imigrasyon, ou fè fè l pou ou. Oubyen, ou menm ou ka ale online depi ou kapab ou fè l pou kont ou. Lè se yon ofis ki fè l pou ou, kisa w fè? Ou sign up avèk USCIS. Otomatikman, li voye, otomatikman ou fin fil aplikasyon an, e ke ou kapab sign up, otomatikman li ekri w yon lèt, lèt la gen dwa poko rive lakay ou, epi ou menm ou gentan wè lèt lan. Epi w ap swiv tout etap yo ke USCIS gen pou fè nan dosye a. Lè ke w ap voye chèche moun nan pou 2 moun, ane pase ou te bezwen a la rigueur 33 000 dola pou voye chèche 2 moun. Si se yon moun, li kapab 25 000 dola, paske yo pa mete yon moun nan, se 2 moun nan m te wè a la rigueur 33, men petèt yon moun ka nan 25 000 dola. Si ke ou pa fè kòb sa, se pa yon pwoblèm, yo di ke ou kapab genyen yon lòt moun, moun sa li rele joint sponsor. Men moun sa, depi avan ou fil aplikasyon, fò gentan gen moun nan. Pou ka konnen moun sa, èske l ap travay? Èske income l ap fè a, èske l kapab reponn kòm yon joint sponsor? Epi, èske moun sa li menm li toujou fil tax? Èske moun sa li pa dwe IRS? Fò w konn tout bagay moun sa. Èske moun sa pa gon criminal records? Fò w konn tout sa. Paske pafwa moun nan de bòn volonte, l ta renmen ede w, men moun nan, li pa klè. Ou konprann? Moun nan pa an òd. Please, pa mete moun yo chita ap tann yo gen espwa ke ou di ou fil aplikasyon pou yo gen pou yo vini, epi lè yo rive nan wout, tout bagay denied. Ou menm ki te de bòn volonte pou te fè l pou li a, ou santi ke ou dezapwente. E moun nan ki Ayiti a tou, li santi se yon kout kouto ke l pran. Paske li t ap tann sa trè lontan. Depi ke nou prepare nou avan ke nou fil aplikasyon nou, nou konn tout sa n ap bezwen, nou konn tout sa ke, tout etap yo, lè ke yo rive ladan nou konnen ke. nou prepare pou yo, nou p ap gen okenn pwoblèm. E nou kapab ale sou website yo tou, lè dosye se nan USCIS li ye, ou kapab ale sou website la, ou gade tout sa USCIS di konsènan lè w fil yon aplikasyon pou gentan konnen moun sa pa w la l pa ka deny, y ap apwouve dosye a. Paske m gen pou m fè yon lòt videyo pou m eksplike nou etap lè ke w fil aplikasyon pou yon moun pou ba l rezidans, m gen pou m eksplike nou etap yo. Paske gen moun nan li fil rezidans lan pou moun nan se yon ofis k ap okipe sa pou li, ofis ki okipe imigrasyon k ap okipe sa pou li. Li pa janm poze kesyon, li pa konnen etap, li pa konnen, epi l ap bay moun nan pri chè. Men si ou gentan konnen etap yo, lè sa ou p ap ka bay moun nan pri chè paske ou gentan konnen chak etap yo, ki peryòd de tan ke yo pran. Paske pafwa se pa ofis la, se kote dosye a ye a, li gon nonb de tan pou l pran, e li pral depan tou kisa moun nan ye pou ou. Si se mari, pitit, li yon ti jan pi rapid, si se frè, sè, li pa tèlman rapid. Ok, sa vle di ke mwen genyen yon lòt videyo pou m fè konsènan de sa, de etap yo. Tanpri, si w gon moun w ap voye chache kounya la, pran yon fèy papye oubyen yon kaye, ekri tout sa ke ou konnen ke w ap gen bezwen pou al fil aplikasyon an, paske w ap bezwen papye w lè w se yon US citizen, w ap bezwen sètifika US citizen yo te ba ou a, w ap bezwen paspò, w ap bezwen tout sa w konnen w ap bezwen, ekri yo epi ou prepare yo. Sa ke ou konnen w ap bezwen pou moun nan fè, moun nan prepare l. Paske se pa lè dosye a rive nan wout e lè sa w pral di moun nan, al fè ekstrè dachiv, al fè dis, al fè dat. Non. Prepare nou. Depi nou prepare nou byen, kè nou ap kontan. N ap fil aplikasyon an pou moun nan, tout bagay ap mache byen, paske nou te gentan prepare tout dokiman nou. Chak fwa USCIS voye ban nou yon papye oubyen ofis la bezwen yon papye, n ap jwenn li pou n ba li. Epi nou konnen papye yo pa pran yo an fransè, fòk yo tradui an anglè. E nou konnen tou, lè n ap voye papye yo ale, pa voye orijinal yo. Se kopi pou nou voye ale. Mwen gen pou m yon lòt, mwen gen yon lòt videyo m gen pou m fè, ankò pou m kapab di nou, lè moun nan, lè m fin eksplike nou etap yo, epi lè moun nan pral nan entèvyou a tou, kijan pou l prepare l, si se mari, si se madanm. Sa vle di ke pou m kapab edike nou pou lè n ap voye chèche moun nan. Please, nou gen lontan nou nan peyi a, nou se yon US citizen. Pa kite madanm nan ap soufri Ayiti, pa kite pitit la ap soufri, pa di nou p ap voye chache madanm pou vin ba w pwoblèm, ou p ap voye chache pitit pou l ba w pwoblèm. Pa kouri mete negatif la nan tèt nou. Retire moun yo nan peyi a. Ok, manman nou, papa nou ki nan peyi a lontan, Ayiti, k ap soufri. Si se yo k pa vle, that's fine. Men si se yo ki vle, pa selfish. Ke nou santi nou ok, n ap travay, nou kapab pran swen tèt nou. Pa rete pou di, m konnen gen anpil moun lè yo vin isi se pwoblèm yo vin bay, men pa gade sa. Ok, pa gade sa, men fè l. Nou pa bezwen remèsiman nan men moun nan, e n a jwenn remèsiman nan men Bondye. Ann rale nou youn lòt. Ok, e Bondye ap beni nou. Se sa m te gen pou nou. Please, pataje l avèk lòt moun pou yo ka konnen ke lè yo pral prepare, lè yo pral fil rezidans pou moun, fòk yo prepare tout papye yo. Si se US citizen yo ye, fò yo gen sètifika, fò yo gen paspò yo, prepare tout dosye nou, e lè nou rive nan ofis la, poze kesyon, ok, epi nou konnen ke pou 2 moun se 33 000 dola, si ke ou pa fè sa, se pa yon pwoblèm, pa rete chita pou di ke kantite kòb mwen fè m p ap ka voye chache moun, n ap jwenn, jwenn sponsor, jwenn sponsor sa, e sponsor sa, li menm l ap kapab ede nou nan sa ke nou pral fè pou moun nan. Ok, e pa chwazi nenpòt moun, paske gen moun nan fin di w wi, epi lè lè a rive, li pa ede w. Se sa m te gen pou pote pou nou, a la pwochèn.